Fanatik All News, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm, tout bagay ale byen pou nou. Men, ya, m espere tout bagay ale byen pou nou. Il est vrai ke gen anpil soufrans, anpil dekourajman, men il suffit ke nou gen lavi, n ap viv toujou, nou di Bondye mèsi. Byen, fòk nou di w, videyo sa w ap gade la, nou egzakteman Gran Ravin e Tibwa, fòk nou di w se yon bon nouvèl ke nou pote pou ou. Gran Ravin e Tibwa, yo rekonsilye. Alò, de chèf baz yo jwenn yon antant ansanm, fòk nou di w se pa Leta ki fè l non. Petèt kòm tout bagay Ayiti politize, byen ke tout bagay yo, alò sa ka rive l gon pati politik ladan l tou, men fòk nou di w se pa batay mesye Dorcéna t ap mennen an. Il est vrai, gen yon pati ladan l ki enkli, men vrèman rekonsilyasyon sa a, se chèf baz yo ki jwenn li antre yo menm. Kidonk, si w byen konprann, te gen yon afè gwoup G9, te gen yon afè G9 an famiy, Babekyou li menm li t ap pale. Kidonk, fòk nou di w aprè anpil pale, baz yo chwazi reyini. Alò, nan twazyèm nan, pral gen yon, pral rale yon souf, kidonk nou pa konnen si se vre, byen ke nèg a zam ou pa fin fè yo konfyans, a nenpòt moman, lobop ka pete nan mitan yo. Men fòk nou di w, jodi an, nèg Gran Ravin, nèg Tibwa, yo te mete tèt ansanm pou yo te pwòpte zòn lakay yo. Nèg Gran Ravin desann Tibwa, nèg Gran Ravin monte Tibwa, Tibwa desann Gran Ravin. Kidonk gen yon lyen, dimwens yon, alò, kòman m ta di sa, yon akolad ki fèt, gen yon akolad ki fèt antre Ti Lapli e ant de chèf baz yo, byen. Gen yon rankont ki, gen yon akolad ki fèt ant de chèf baz yo. Ebyen, jan w ap gade la a, sa egzakteman nan Gran Ravin. Sa egzakteman nan Gran Ravin. Fòk nou di w, nèg Gran Ravin yo, yo te chwazi yo menm pou yo tande Krisla. Krisla epi Ti Lapli, se yon rankont ki fèt ant Krisla e Ti Lapli. Nèg Gran Ravin te dakò tande avèk Krisla. E Krisla tou li menm k ap dirije anlè a, ebyen, fòk nou di w gen yon rankont total, total ki fèt lòt bò an. Kote ke tout moun yo dakò mete, tout moun yo dakò youn soude avèk lòt nan yon sans kòmsi pou yo sekirize, alò, fòk nou di w Leta bay vag nan zòn sa yo, pa gen Leta ki bagay, men nèg yo menm yo chwazi mete tèt ansanm pou yo pwoteje zòn yo e sekirize zòn yo. Fòk nou di w aktyèlman la a, depi maten te gen gwo netwayaj k ap fèt lòt bò an. E afè bri bal la, nou pa tande sa. Bò kote pa Dorcéna, fòk nou di w, alò, mesye Dorcéna li menm li te pale tou, nan yon sans li te di ke se nèg yo fè lapè, men kounye a li rete, alò, afè dezameman an, bon, te gen anpil pale k ap fèt sou sa tou, men l di ki pa osi fasil, alò, jan moun, tout moun te konprann nèg yo ta pral remèt zam nan, p ap gen remèt zam jan nou konprann li an, kòmsi pou tout moun al remèt zam san ke yo pa wè pral gen yon bagay ki fèt pou zòn yo vrèman vre. N ap raple w, Tibwa, zòn kote Krisla t ap dirije a, li pa vrèman genyen yon tiyo dlo. Alò, gen dlo wi, men pa gen yon tiyo dlo kòmsi menm jan sou, alò, gen anpil nan nou ki pa konn zòn sa yo, menm jan Gravin li menm, oudimwens zòn Matisan, nan Pwent Dèdal, anba lise a, la toujou gen dlo. Kidonk, la li menm li pa manke dlo, se yon zòn ki toujou gen anpil dlo. Nan Tibwa li menm li gen yon pati ki gen dlo, alò se nan tèt nan beny, alò fòk ou pase nan tèt nan beny pou al pran dlo nan Tibwa. Oudimwens, ya, se yon bagay konsa, kidonk, pou zòn Tibwa a, zòn kote baz nèg yo ye an, pa genyen yon tiyo dlo vre, ou wè sa m vle di w lan. Kidonk, aktyèlman la, kounye a la, nèg moun Tibwa, alò fòk m te di w tou, popilasyon Tibwa a te pè vin pran dlo nan zòn, nan Kafou Dèdal, oudimwens, nan zòn zòn bò lise an, an rezon, a nenpòt moman, lobop ka pete, nèg Tibwa gen dwa gen chans tire sou nèg Gran Ravin, Gran Ravin tire tout moun ki te, alò depi se moun Tibwa ki te vin pran dlo nan pi wo lise an oubyen bò lise an, yo tout ka viktim. Ebyen fòk nou di w aktyèlman la, jan w konnen an, wout Dèdal toujou gen dlo, gon pati nan Matisan aktyèlman la ki pa gen dlo. Kidonk, Moun sa yo, yo gen aksè pou yo monte nòmalman vin pran dlo soti nan ti bwa, desann vin chèche dlo nòmalman, jan sa te konn fèt, kòmsi p ap gen afè vyolans ou dimwens lese frape, tire sou youn sou lòt. Kidonk, nèg yo bay garanti sa a avèk popilasyon k ap viv nan twazyèm nan. E se pou dlo, si w bezwen dlo, ou bezwen al achte, tout moun sikile libreman. Tout moun ki te kite lakay yo, nèg yo ap fè netwayaj, yo mande pou tout moun retounen. Kidonk, se la tou, nou poko konnen kòman sa pral ye, swit avèk lòt nèg ki te gentan, alò ou konnen, te gen anpil moun ki te swadizan nan mawon, ou dimwens, swit avèk jan lobo pou yo te pete a, byenke gen moun ki pa vle tounen, men fòk nou di w, swit avèk bagay sa a, anpil, anpil demach ap fèt pou pèp lan retounen lakay li jan sa te ye a. Alò, si nèg yo rekonsilye, yo met tèt yo ansanm pou fè netwayaj, ou menm w ap poze kesyon kounye a, e pou pèp lan, kisa pèp lan di? Alò, sitou moun k ap viv nan zòn sa a. Ebyen, fòk nou di w te gen anpil kè kontan. E popilasyon twazyèm nan pa t pran tan pou te reyaji nan mikwo laprès pou te fè santi kontantman yo swit avèk sa ki avèk lapè nèg sa yo chwazi fè an. Ebyen, fòk nou di w se te lajwa ak anpil kè kontan ki te gen nan zòn nan. Tout moun te chwazi pran lari an, alò jan w te ap gade la a, tout moun, sa ki pral nan dlo, vin chèche dlo, e tout moun, anpil nan nèg yo te chwazi gwoupe yo, mete tèt ansanm, nan yon sans pou pwòpte zòn lakay yo, pwòpte tout kwen ou dimwens pwòpte riyèl oubyen espas ki antre lakay yo. Byen. Byen, li rete pou nou di ou mèsi ou menm ki te chwazi tande nou, gade nou. Alò, nou espere ke ou regade, ou gade tout rès videyo an. Gade tout rès videyo an. Alò, n ap chèche enfòmasyon pou ou, pou n vini avèk tout deklarasyon nèg yo, tout pawòl, tout sa ki te di yo. Kidonk, sonje sa ou menm, li enpòtan pou w like World News. Toujou, alò, se byen, lè w swiv World News, w ap genyen tout dènye enfòmasyon yo, ni sa k ap pase nan Karayib, ann Ewop, kenpòt kote desizyon an, ou kote nouvèl lan tonbe an, nou menm nou la pou n ba ou l. Menm ke l te ann anglè, ann espanyòl, nenpòt jan l te ye an, n ap ba ou l. Mèsi ou menm ki te chwazi ret tande World News. Bye!